Salut mes amours, m espere ke nou tout anfòm. Jodi an mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan mwen kòmanse, m ap di mèsi a chak grenn moun ki te abone ansanm avèk chanèl mwen an. E ou menm ki poko fè sa, m ap envite w abone ansanm avèk chanèl la. Videyo jodi a se pou m reponn a kèk kesyon ke nou te poze m nan kòmantè. Mwen te fè yon videyo kote ke m te reponn kèk kesyon, men m te fè l, m te filme l sa gen anviwon youn a de semèn de sela, men m te vin jwenn ke mwen gen plis kesyon, mwen te al verifye ankò, mwen wè mwen gen plis, alò gen m pa t reponn, alò mwen fè videyo sa pou m kapab reponn kesyon mwen genyen aprè m te fin edit, m te vin filme premye videyo. Alò, ou kapab tcheke, si toutfwa ou pa wè repons kesyon lan nan sa, ou kapab al tcheke lòt videyo m nan, alò w ap wè, san dout, m si e sètèn ke w ap jwenn repons kesyon lan, paske mwen panse ke se sèlman yon kesyon m p ap reponn, youn ou de kesyon, paske fòk mwen elabore anpil, fòk mwen di anpil bagay pou nou kapab plis konprann, alò mwen panse ke w ap jwenn repons kesyon lan. Premye kesyon m ap reponn se Zanaïka ki poze m li, mwen ekri l nan yon ti papye pou m kapab, paske m p ap sonje tout kesyon yo, pou m kapab, pou m pa bliye yo. Alò, premye kesyon an se, konbyen tan pwofesyon w ap aprann lan ye, epi ou jwenn tan pou al travay pandan etid la? Kou m ap aprann nan se 5 an. Se 5 an, paske mwen pran l nan nwit, li 5 an. Men pou moun ki pran l maten, li se 4 an edmi. 4 an edmi. Ok, èske ou jwenn tan pou al travay? Wi, lekòl isit ba w tan pou al travay. Paske ou kapab pran l maten, ou kapab pran li, ou kapab pran kou yo maten, ou kapab pran kou yo aprè midi, ou kapab pran yo nan nwit. Mwen menm, mwen pran kou mwen yo nan nwit. Wi, li ban m tan pou m al travay. Lekòl, m panse ke lekòl nan tout peyi etranje ba w tan pou ale travay. Mezanmi, m ap filme videyo an, vwezin ap pase, je l rete la nan je m, timoun. Wi, l ap ba w tan pou ale travay. L ap ba w tan pou, menm si w ap travay, mwen menm mwen travay 6 zè tan pa jou, mwen fè staj sou sa m ap aprann nan. Se 6 zè de tan pa jou, men pou moun kòmsi k ap travay nan konpayi ki travay anviwon 10 zè de tan a 12 zè de tan, paske fòk yo pran tan pou yo abiye tou sa, menm moun sa yo, yo jwenn tan pou y ale lekòl, menm si yo fatige, yo fatige anpil, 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 timoun, yo fatige anpil, men yo jwenn tan pou y al lekòl. Wi, lekòl isi a ba w tan pou al lekòl, sa vle di ou kapab, lè w ap pran nan lekòl la, si li pa konpatib ansanm avèk lè travay, ou kapab chanje swa lè lekòl la ou dimwens lè travay ou a. Dezyèm kesyon an se Martine Hyppolite ki poze m li, li mande m èske lang lan fasilite nou? Ma chérie, lang lan vrèman difisil, li vrèman difisil. Nou konn pou kiyès lang sa fasil? Pou moun kòmsi, gen anpil moun ki vin abite Brezil, k ap viv Brezil, ki t ap viv Sendomeng. Sa vle di moun sa yo gentan gon nivo avanse nan espanyòl, etan done ke lang pòtigèz la li sanble ansanm avèk espanyòl, moun sa yo pa twò gen difikilte pou yo adapte yo ansanm avèk lang pòtigè a. Men tankou pou mwen menm ki pa t konn anyen nan espanyòl, ki vin ateri nan yon peyi kote ke lè m te vin isit, lè m ap gade pankat, se kòmsi m te konn wè se chinwa, timoun, se kòmsi m te konn wè se chinwa. Se chinwa, tèlman lang lan difisil. Li difisil anpil, timoun. E pa kòmsi ou nik parèt w ap gentan pale. Non, gen anpil moun la gen 1 an, 2 zan ki pa ka pale pòtigè. Li difisil anpil, anpil. Non, li pa fasilite. Pou moun ki kòmsi gentan pale espanyòl, li pi fasil. Paske yo sanble anpil. Moun nan gen dwa pale, ou konprann sa l ap di, ou menm tou gen dwa reponn li an espanyòl, li konprann. Sa pral depan. Li gen dwa pa konprann tou. Men ou menm w ap konprann li. Ou menm ki t ap viv Sendomeng oubyen ki konn pale espanyòl, w ap konprann li. Men li menm, l ap konprann ou a, kòman m ka di, a 20 a 30 pousan. L ap konprann ou si w pale espanyòl ansanm avèk li. Ki t ap pase, ki t ap pase, ki t ap fè bri, e sa k fè m te koupe videyo a. Wi. Wi, lang lan difisil, li pa fasil pou nou. Alò, mwen reponn kesyon sa. Lòt kesyon mwen gen la, se John ki poze m li, li di m, èske e pa eksè dachiv ki reprezante ak de nesans? Wi, li reprezante ak de nesans ann Ayiti, paske pafwa lè w pa gen, mwen panse ke anpil fwa lè w fin fè eksè dachiv la, se li menm ou itilize, kòmsi w pa itilize ak de nesans lan ankò ann Ayiti. Men isi a, jan m te di nou an, e konpayi ki fòkè, ki bezwen ak de nesans lan. Ak de nesans lan, alò m pa konnen si w ba l eksè dachiv la, si l ap aksepte l. Men li mande w ak de nesans. Alò, li t ap bon si nou ta mache ansanm avèk ak de nesans nou. Li t ap bon. E sa k fè m di nou mache ansanm avèk ak de nesans lan. Gen konpayi ki fòkè, ki fòkè. Yo pa t bezwen, kòmsi se pa t yon egzijans pou te vini ansanm avèk ak de nesans lan, men lefè ke yo wè anpil moun, yo di fòk e moun ki gen ak de nesans k ap enskri. Nou ka konprann sa? Alò, fòk nou mache ansanm avèk li. Mwen pa konnen si yo ap aksepte ekstrè dachiv la nan plas ak de nesans lan, mwen pa ka di nou non. Alò, se menm bagay yo ye, alò mwen pa ka di w pou w ta kite ak de nesans ou dèyè, non. Lòt kesyon mwen gen la, se Kelly ki poze m li. Li di m, pri kay, pou m ba l pri kay Brezil, 2 chanm a kouche, douch, salon. Li t ap pi bon si w ta presize nan ki vil ke, pou ki vil ke ou bezwen pri kay la, Kelly. Paske gen vil nan Brezil, kay pi chè. Gen vil, kay pi ba pri. Tankou vil touristik yo, kay pli chè, tankou Rio de Janeiro, Brasilia, kay pli chè la. E konsa tou travay peye pi byen. Konsa tou gen dwa jwenn travay ki pa menm peye. Men pou kòmsi pou zòn ki rekile, kay yon ti jan pi ba pri. Anndan zòn ki rekile a tou, e, kòman m ta di nou sa? Gen kay ki chè, gen kay ki pi ba pri, sa pral depan ki kay ou bezwen. Paske gen kay ki chè, gen, èske m kapab ba ou kòmsi yon tarif? Konbyen kòb ou ka peye 2 chanm kay Brezil? M ap di, a tout bil, m ap di 600 a 800 reais. 2 chanm kay a tout bil, 600 a 800 reais, 600 a 800 a 900 reais. Sa pral depan nan ki zòn ou bezwen. Konsa tou ka peye l 500, konsa tou, èske l ap 400? M pa konnen si l ap 400. A tout bil, fòk zòn sa, fòk kay la pa ta, li gen dwa an bwa tou, kay an bwa gen pri l, kay an blòk gen pri pa l. Alò mwen pa ka reponn kesyon sa. Kesyon sa mwen pa ka reponn li, paske gen kay ki pi chè ke yon lòt, gen kay ki pi ba pri yon lòt. Kòm nou menm se Ayisyen, nou kòmsi n ap chèche avantaj pou nou, paske nou gon kòb ameriken nou pral achte. Alò mwen kapab di, pou yon moun ki bezwen 2 chanm kay, l ap pran 2 chanm kay pri a ki se 600 a 800 reais, l ap pi bon pou li, 600 a 800 reais. Wi. Nan tarif sa m ap mete l 600 a 800 reais. L ap pi bon pou li paske ou pa ka pran yon kay ki pli chè paske ou pral achte yon kòb ameriken pou voye Ayiti, pou voye bay fanmi w Ayiti, alò se nan pri sa l ap ye, 600 a 800 reais. Konsa tou l ka pi ba pri, sa pral depan de eta kay la e sa pral depan de vil lan tou. Gen yon moun ki poze m yon kesyon ki se Hugo. Èske sa deranje nou lefè ke mwen di non nou? Bon, m pa konnen. M panse ke sa p ap deranje nou. Li di m, ki travay ki pi fasil nan Brezil? Ki metye on fi ka aprann ki pou fè l jwenn travay? Ki travay ki pi fasil nan Brezil? Se travay e nan empresa yo, nan, kòman m ta di sa? Ayiti, kòmsi modèl travay tankou modèl travay nou wè ki gen nan faktori yo. Kòmsi empresa sa pran moun, kòmsi ou pa bezwen papye, men sa w t aprann, tou sa yo, e travay sa yo ki pi fasil. Li pa mande w papye, kisa w t aprann Ayiti, kisa w pa t aprann. Sa vle di, nou tout la, nou ka fè menm bagay, n ap fè menm bagay, li pa bezwen konn nivo kapasite nou kòmsi sur le plan professionnel, non. Se travay sa yo ki pi fasil. Travay tankou empresa, gen empresa kòmsi ki anpil nan yo fè se vyann, yo koupe vyann, netwaye vyann, ankese vyann pou voye nan lòt peyi. Gen se lèt, gen se, mwen di vyann deja, vyann kochon oubyen vyann poul, genyen se fwomaj, genyen se sak pou koud sak, genyen se kòmsi pou, tankou nan empresa kòmsi ki separe fatra yo, mete plastik, bagay sa yo, e fè yon kote, fè apa, plastik apa, katon apa, gen travay tou kòmsi. Ok, gen travay, yon lòt travay ki fasil ankò, ki se travay restoran, nan restoran. Wi, travay sa fasil nan kèk zòn. Li fasil, tankou zòn Sao Paulo, gen travay sa fasil, li frekan, travay nan restoran, tankou, ou ka travay tankou sèvè, konsa tou ou ka travay tankou femme de ménage. De ménage la, ou kapab ap pase twal mouye, lave veso, siye tab, lave chodyè, lave foubi chodyè yo, siye vit, lave twalèt, se travay sa yo, gen travay sa yo tou. Konsa tou kapab, tankou sèvè, mwen di sa deja. Ki travay ankò? Pandan m ap reponn kesyon yo pa vin nan tèt mwen. Ok, se travay sa yo, se travay sa yo ki pi frekan, travay sa yo ki pi frekan. E li di m pou ki metye ki pi fasil pou fi. Se menm travay la medam yo fè ansanm avèk mesye yo. Se menm travay. Menm travay, men vin gon pwoblèm la, fò m fè on videyo sou sa, yo pa vle pran fi nan travay yo. Yo pa vle pran medam yo. Fò m fè on videyo pou m di nou poukisa yo pa vle pran medam yo nan travay, poukisa travay difisil nan peyi Brezil pou medam yo. Non, yo pa vle pran fi nan travay. Ban m di w, wè, isi a, depi moun nan ale lekòl, li gen posibilite pandan lekòl la pou li fè staj. E aprè, lè li fin diplome, li kapab travay sou metye l, travay pa difisil. Depi w aprann, ou fin aprann isi a, ou fin fè 4 an inivèsite w isi a, travay pa difisil pou ou ankò. Kesyon sa se dènye kesyon m ap reponn. Kisa yon moun bezwen kòm pyès pou li aprann yon kou? Pyès pou pyès yo, li pa twò difisil. Ki pyès w ap gen bezwen? Gen pyès se isi a y ap ba ou l, se pa depi Ayiti w ap soti ansanm avèk li. Tankou lè w rive isi a nan Brezil, y ap ba w yon pyès ki rele C. W pral fè yon pyès ki rele CPF. CPF la, se kòmsi se kat idantite w. W ap bezwen CPF, w ap bezwen deklarasyon de rezidans, w ap bezwen deklarasyon de rezidans la. Deklarasyon de rezidans la se yon papye y ap mete sou nan link yo ba ou a pou w download li, pou al fè enpresyon li, pou fè mèt kay la siyen l ki pou pwouve ke se la ou rete, ou dimwens w ap bay kontra kay la. Si kontra kay la pa sou non w, w ap bay kontra kay la ansanm avèk kopi pyès moun ke kontra kay la sou non l lan. E anplis w ap bezwen papye fila ou rete w legalize. Legalize, Ministè de Ledikasyon Nasyonal ansanm avèk Afè Etranjè. Mwen te di sa nan yon videyo, legalize pyès nou. Si pyès nou yo pa legalize, yo pa fè enskripsyon an. Menm si w pa t fini Ayiti, ou te fini swa Sendomeng oubyen nan yon lòt peyi, w ap bezwen yon papye ki te papye fen detid ki pwouve ke ou fini ansanm avèk etid klasik yo. A m redi l ankò, papye fen detid, tout sa. W ap bezwen papye sa. Si toutfwa w fini nan peyi Brezil, y ap ba w papye tou. Ban m di nou, gen, se nan yon lòt videyo pou m ta fè sa, pou m pale de sa. Gen moun kòmsi, tankou konkou, enskripsyon an fèt avan moun nan fini. Moun nan fin, avan l fini ansanm avèk klas filo a. Moun nan ap fini an desanm, enskripsyon an fèt ansanm an novanm. Sa vle di gen moun ki gen difikilte pou yo enskri. Non, w ap mande yon lese pase nan lekòl ou a pou al enskri nan inivèsite a. Wi, w ap kapab enskri. M ap fè yon videyo pou sa pou m montre nou, pou m di nou kòman pou nou fè. Si toutfwa nou pa t gentan, nou pa gentan fin. Gen moun tou ki gradye an desanm ou dimwens an fevriye, epi enskripsyon an fèt an novanm. Nou konprann sa m di nou an? Sa vle di nou pa gentan gen papye a. M ap fè yon videyo pou m di nou ke wi, nou kapab enskri, lekòl nou an ap jis ba nou yon papye. M ap montre nou pwosesis yo pou nou kapab enskri, paske mwen gen zanmi m ki t al enskri, yo pa fè enskripsyon an pou li, paske li pa t vini a papye, li te di, kòmsi nan bouch li di ke y ap fini tèl lè, tèl lè, yo pa dakò. Li pa t al a papye a, se lè li retounen l al fè yo ba l yon papye, epi yo fè enskripsyon an pou li. W ap bezwen pyès sa yo legalize, anplis w ap bezwen pou kat, pou rezidans lan, si toutfwa w poko gen rezidans, lè w al depoze pou rezidans lan, yo ba w yon papye, w ap bay papye sa, w ap bezwen papye sa. E pou m fè yon videyo pou nou, pou m pale nou de kòman enskripsyon nan inivèsite federal nan sid Brezil ye. Si nou bezwen videyo sa, jis kite yon kòmantè pou nou di m. Pou m di nou ki avantaj. Non plis inivèsite an gratis, se inivèsite leta, li ba w anpil avantaj ankò. Li ba w anpil avantaj. Alò mwen gen pou m fè yon videyo. Si nou bezwen videyo a, byen si, di m sa, epi m ap fè videyo a pou m di nou kòman nou kapab enskri, ki avantaj lè nou fin enskri n ap jwenn. Alò, n ap jis mande m, se inivèsite Sid Brezil ki gen plizyè kanmpis ki nan diferan vil nan Sid Brezil ki se Santa Catarina. Alò, n ap jis kite kòmantè si nou bezwen plis enfòmasyon, plis detay. Alò, se tout sa mwen te genyen pou m di nou. Kesyon m fini, mwen pa gen lòt kesyon. Si toutfwa gen lòt kesyon, kite kesyon. Di m kisa nou bezwen konnen de Brezil, m ap di nou tout bagay nou bezwen. Paske gen anpil moun ki vini, ki bezwen vin Brezil, yo pa konn sa k ap tann yo. Yo pa konnen sa k ap tann yo. Sou chanèl mwen, m ap di nou tout sa k ap tann nou, tout avantaj e tout dezavantaj k ap tann nou. Nou gen dezavantaj menm jan nou gen avantaj. Alò, n ap jis di m nan yon kòmantè tout sa nou bezwen konnen. M ap pale, m ap pale pou nou, m ap dekri Brezil pou nou san nou pa mete pye nou Brezil. Alò, se tout sa mwen te gen pou m di nou. M ap di nou a trè byento, a la pwochèn. Pa bliye abone ak chanèl la e peze ti klòch la pou ka jwenn notifikasyon pou tout videyo m yo. E pataje videyo, enfòmasyon m yo enpòtan, pataje videyo yo pataje yo sou WhatsApp, sou stati nou sou WhatsApp, pataje yo ak kèk zanmi, pataje yo sou Facebook, pataje yo sou Instagram. Si nou gen zanmi nou k di nou li bezwen al Brezil, kòman bagay yo ye Brezil, jis fè l abone ansanm avèk chanèl mwen an, m ap dekri Brezil ba li san l pa met pye Brezil. Fè l abone ansanm avèk chanèl mwen an. Alò, Alò, si toutfwa, ede m, ede m, ede m avanse ansanm avèk chanèl la. Ede m avanse, ede m avanse, ede m avanse. Alò, m ap di nou a trè byento, a la pwochèn pou yon nouvo videyo. Tchao!